Se yon bouda santi w ye, se yon bouda ekoulman w ye, se yon madivinèz koko chawony ou ye tonton. Ok, nou pral pale ansanm avèk Widiana bouda wayal. Nou konnen dèfwa gen de se de relasyon n ap gade, nou wè moun yo byen kontan, moun yo gen lanmou, tout se fake. Ok, n ap kòmanse de kòmansman jiska lafen e nou gen de prèv kote ke nou pral moutre yo. Ok, so, zen Widiana ansanm ak Eli a pa bòz. E chak lè nou wè yo kite, li pa t janm bòz. Ok, so jodi a mwen menm Tati Mendel, manadjè Kelly, mwen vin pale ansanm a lemond. Pa okipe Widiana k ap fè kaka nan moman an la, paske li sezi. Sa k te pase deja p ap repase ankò Widiana. Abraham di sètase. S on bouda santi w ye, s on bouda ekoulman w ye, s on madivinèz koko chawony ou ye. Ou s on bouda kadav. Koko w s on kadav ki nan fant janm ou, pa gen koko. Tout moun gen koko nan fant janm yo, Widiana gon kadav anndan fant janm li, se mò y al foure anndan kadav ki nan koko nan Widiana. Dayè nan Sendomeng yo pa kite moun fè pil tan nan mòg, dèyè kò moun mouri se anndan tou santi Widiana yo pran moun nan yo foure l. Widiana ale an Ayiti, lè l fin vann ti komès li nan Sendomeng la, tout moun pran yon kiyè. M pa bezwen, m gon lis non moun la si m tonbe site, m ap fè 2 zèdtan nan live la, m p ap ka fini live la, m oblije p ap ka site non moun ki manje Widiana, ki fè krèy a Widiana, fi kou gason. Djouly manje Widiana. Minova manje Widiana. Tout moun sa yo se moun ki konyen Widiana lè yo vle. Ki pran Widiana k al fè Widiana fè pyès. Lè doub 6 mouri nan bouda Widiana, Widiana al Ayiti li jwenn ti malere a sou entènèt, l al Ayiti li bay malere a bèl devan. Malere a pa t gen viza, li pran l, li vin ansanm avè l Sendomeng. E l te menm vle pran wout raje kote w pase pa Okap pou te vini ilegal. Malere a te di non l pa prale ilegal fò l gen dokiman l. Vrèman vre Widiana antanke yon kleyann bouda santi bouda mouch. Pran ti gason an li vin ansanm avè l Sendomeng. Ti gason an pa gen pèsòn nan Sendomeng. Ok. Widiana paske se li menm k al fè bouzen nan lari a pot kòb nan kay la, se li menm ki gen popilarite, vrèman vre se Widiana k fè l vin popilè. Jan bagay la ye a m ap di l konsa, men ou pa ka ap manipile yon moun konsa. Sonje moun nan se yon gason li ye. Ok. Maten midi swa w ap fè diskisyon. Djòl ou sal ou pa konn kijan pou pale a moun, ou pa gen l'art de parler, ou pa t yon moun ki t al lekòl. Paske lè w t al lekòl se anba ban w te chita w t ap foure fo zozo nan tou koko santi w la Widiana. Lè w t al lekòl se zozo w t ap chita ou te chita ap t ap pede souse nan klas la pandan pwofesè ap aprann elèv. Ou menm ou pa t ap aprann paske sèvèl ou te plase nan fèy langyèt santi w la madivin krèk long. Ok. Kounya la ou pran ti malere a w vin avè l la w fè l pase peripesi. Paske w konnen se sèl ou menm, e sèl ou menm li genyen. Ok, Kelly pa lèd ti gason, Kelly ka gen kontak, li ka gen moun koze ansanm avè l. Afè moun ap vin di Kelly masisi a, non Kelly pa masisi. Tout bèl vakabon, masisi ka antre nan inbox yo koze ansanm avè yo, se yon bagay ki nòmal. Pa gon lwa k di masisi pa ka koze a moun. Jan yon gason ka leve l koze a yon fi, jan yon fi ka leve l koze a yon gason, se konsa tou yon masisi ka antre nan inbox nenpòt moun, l al koze a moun nan. Se moun nan k pral di non m pa masisi, nou ka ret zanmi, anyen p ap ka fèt, sorry, bagay sa yo pou konvèsasyon gen yon finisman, gen yon fen. Ok? Kelly pa lèd ti gason, Kelly se moun k al fè spò. Li ka gen nenpòt moun pale ansanm avè l, li ka gen nenpòt moun ki wè nan li. Li ka gen nenpòt moun tou k vle fè yon travay ansanm avè l, tankou ki vle jere yon biznis, whatever sa l ta ye an. Antanke yon madivinèz, m pa panse se konsa w t ap vin fè l sou Facebook. Ou kriye lèd salòp. Zozo sa p ap antre nan tou koko santi w la ankò paske w gen yon fòm chawony, ou gen yon fòm sachè dlo Widiana koko santi se avè w m ap pale. Ou gen yon fòm sachè dlo, ou endifòm, se sèl Kelly k te ka pran w vin fè w soumoun. Konbyen relasyon w gen k te soumoun a bouda vazlin ou an, boul nan gyèt manman w, koko kalanbè. Se pa Kelly pou vin fè zen sou Facebook, se pa pòs w ap mete sou stati WhatsApp ou pou Kelly, mete yo pou mwen menm. Mendel Grand Diva, Mendel Dayimè. Mendel Toufon. Se mwen k manadjè Kelly a. Yes, manadjè Kelly, sa k gen ankò? Mwen w ap poste, w ap fè konnen, oh, se pa biznis vre, se sesi, ok, bon sa k gen? Poukisa w ap kriye la? Se yon fanm ou ye, w gen yon tranch koko nan bouda w, sa w gen w ap kriye a la, sa k fè w mal la la? Bon, premye chawony m wè k ap kriye pou zozo konsa, ou dezespere dèyè zozo. Ou tankou timoun lè yo te koupe kòd lonbrit ou, sa yon fo zozo te koupe kòd lonbrit ou. Ou kwè w konn foure konkonm anndan tou koko w. Poukisa w pa al achte yon kès vazlin ou foure konkonm anndan koko w lè koko w grate w. Ti gason ap dòmi. Men kòman zen an ye. Widiana gon ex li. E sonje m di w Widiana depi w ban m dwèt, m ap poste foto ex ou a tout madanm li. Widiana gon ga on vakabon l t ansanm avè l ki ex li men k toujou ap konyen l, ki toujou ap voye anndan l. Kounya la Kelly al nan on fèt ansanm a Widiana men ex la te la avèk madanm li. Sa vle di 2 koup. Men Kelly pa janm konn si Widiana ap konyen a ex la. Madanm ex la li menm ki bezwen met Kelly sou kou pou Widiana ka kite mari l an repo, li mande, li tankou fè jès, ou konn li fè yon jès ki parèt yon sòt de bouzen, but ki pa bouzen. Se yon kou l t ap fè. Li bay Kelly nimewo l avèk men l. Ou konprann li menm jan si m anvi ba w nimewo telefòn mwen la m ka fè w. Se degaje w pran nimewo a si w smart. Li bay Kelly nimewo telefòn li konsa. Kelly li menm ki panse fanm nan se gèlè se konyen l te bezwen konyen avè l, Kelly pran nimewo a nan pale nan pale enpi tou ti dam nan voye videyo Widiana k ap pran lang a nèg la. Widiana ap pran lang a mari l lan. Tankou ti dam nan nan sans li fè l lè m vin gad story an mwen wè se pa t dèyè Kelly Kelly l te ye, li te jis te bezwen met Kelly sou kou pou Kelly ka reprimande madanm li pou sispann konyen a mari l. Ou konprann? Kounya la, men gèlè mari an ki vin sou men l, men mari a pa konn sa k ap fèt la, mari a gèlè panse Kelly ap eseye vin konyen madanm li pou l tire revanj. Kounya mari an di Widiana sa pandan Widiana mete alam li sou mete telefòn li sou alam pou l ka leve pou l di ex li happy birthday. Pandansetan w nan ka a Kelly. Kounya la gèlè lèl rele mesye a lap di happy birthday bagay sa yo epi tou mesye a di a Kelly ap pale a madanm mwen Kelly gèlè bezwen tire revanj blablabla ou konn Widiana son moun fini paske depi nèg la gen madanm ou asepte ap konyen avèl toujou nèg sa pap baw respè l ka pale tout chawony ansanm avèw kounya la Widiana mesye a esplike Widiana sak pase an Widiana leve Kelly tap dòmi 2 zè di maten Kelly Widiana leve Kelly nan dòmi poul fè zen a Kelly poul fè jalouzi. Paske lap lap di oh kòman fè Kelly gen kontak moun yo. Li wè Kelly bare l nan bouzen. Epi tou sa w tande al leve ti gason w nan dòmi, ou konnen lè w leve nan dòmi ou pa gen kontwòl ou, epi tou sa w tande a se goumen, se rale kouto l blese ti gason w nan ponyèt. Li fout l on kout kouto la nan kou l. Epi tou l fout l on pla on kout pla kouto nan epòl li. Epi tou pandan manman kaka a fin blese ti gason an, kounye a manman kaka a genlè s on moun si tèlman lè l te piti yo te koupe kòd lonbrit li a zozo. Men, m pa vle yo bloke Facebook mwen akoz de san yo. Ou tande? Men, sanwont ba l telefòn li. Ou wè pandan l ap mache a la, men ekoulman k nan koko l la ap lage dlo sòs atè a. Ou tande? Videyo sa pa nan lari. Sa se videyo ki la, ki videyo, e pa menm videyo ki te nan lari a. Sa se yon lòt videyo. Pandan w wè l ap mache toutouni anndan kay la la, l ap di, li mande yon lòt, voye yon lòt, pote yon lòt kouto pou li. Men ti gason an blese, ti gason an ap bay san, pandansetan w ap mande yon lòt pote yon lòt kouto pou ou. Kisa w ta pral fè a pitit moun yo? A koko 3 degout ou an. W ap mache anndan yon kay toutouni, koko ap bay yon dlo santi. Kelly oblije reziye l ansanm a koko santi sa jis pou l ka fè pèp la wè koko santi m ap fè w konnen yon bagay jodi an w ap pase Kelly nan betiz se pa Kelly w ap pase nan betiz se tèt ou w ap pase nan betiz Widiana loray kraze m nou p ap retounen ankò si w panse nèg sa pral retounen pou w ap manipile l ou te mèt al chèche ou te mèt al chèche yon kwen ou te mèt espedye tèt ou koko kaka mwen k di w sa Mendel tou limen. Ki di w sa. Mwen Mendel tou li menm ki di w sa. Pa gen relasyon k ap rekonstwi ankò. Ou wè lè w te mete l deyò a, li t al kay Francky, w t al fè chyen kay Francky pou w retounen ansanm avè l. Men sèt fwa si se fini. Pa gen relasyon k pral rekonstwi ankò paske w se yon moun, ou se yon chawony. Al chèche chawony parèy ou pou w viv ansanm avè l. Al chèche kalanbè parèy ou pou w viv ansanm avè l. Ok al chèche bouda mayas parèy ou al fè madivin al plase yon madivin gason pito Paske w se yon vye bagay pa gen moun k ap pran w ankò. Epi tou tatou a pa bay tèt ou pwoblèm cheri. Kelly pral met yon tatou sou li. Tout bòs ki konn fè tatou, tout tatoumann yo, m pa konn jan yo rele a, y ap mete yon nwaj sou non chawony ou an, epi tou Kelly ap fè yon lòt dizay nan lestomak li, pa bay tèt ou pwoblèm. Trè byento la tatou ap chanje bouda kaka, bouda mayas. Paske pandan w fin fè sa w fin fè a la, ou pran yon videyo kote ke w te fè a Kelly pandan videyo mizik lan t ap choute an, bouda chawony, koko kalanbè, koko kadav gate. Waya waya, adja vòdò, awo chenago bilolo anndan fè langyèt ou, zo koko kalange, fè langyèt manman w, widiana koko mayas, widiana koko chawony boul langyèt manman w, koko kalanbè, koko tourego, zo koko tabatè fè langyèt manman w, ak tout twal sant nan fè langyèt manman w, widiana koko kaka. Wi. Kounya la ou pran yon videyo ou te fè ansanm avè l pandan nou t ap choute videyo mizik lan. Ok? Ou poste l ou mete fanm kout, se fanm kout k ap mennen pou yo panse relasyon an refonde ankò. Bouda mayas! Ou te mèt fè sa yo. Mwen k te ou m t ap retire yo paske ou k ap wont. Relasyon sa fini FINI. Se mwen menm Mendel Tour menm k di w sa. M ap fè w respekte moun. Ou te mèt te poste a fè zen masisi wap di Kelly masisi bon wi l masisi sak gen nan sa on madivin ou ye ak gen nan sa kisak gen nan sa sak fè w ka di l masisi se paske w te mande l pou l konyen w nan tou bouda l konyen w nan tou bouda paske w gen plizyè defo ou konyen nan tou bouda son masisi w ye wap fwote krèk ou son madivin vakabon ap gaspiye fèy koko w ou son bouzen kisa w regle nan sendomeng. Se nòmal jounen jodi a pou di l masisi. Yes, paske l konn konyen w nan tou bouda men se fò w sonje se ou ki te mande l pou l konyen w nan tou bouda. Ou pa gen moun w ap vin fè la a, w ap vin fè pè la a. Al chèche yon lòt sanzave parèy ou ki menm jan ansanm avè w, al chèche yon koko kaka menm jan ansanm avè w. Ki pou fè vi l ansanm avè w. Kelly p ap retounen ansanm avè w. Ou te mèt al retire non l sou w. Mwen tou ba w bagay la jan l ye a. Ou s on restan kaka, on ji kaka, on ma kaka. Boul langyèt manman w. Widiana koko mayas. Al retire dlo postim santi sa kap sot nan koko la ki gen koulè vèt. Ki gen menm koulè ansanm. Se koulè sa wi Kelly voye yon video ban mwen la. On chawony santi tap sot anndan w lè w te di w fè pitit lan. E pat gwòs ou te gwòs non, se yon enfeksyon w te gen nan koko wi. Se yon enfeksyon w te gen nan koko wi Diana. Ou bliye si koko tap ba w yon dlo santi koulè vèt konsa. Se mwen menm wi ki te trete w. Se mwen ki te di Kelly achte ti fèy, ti fèy, ti sesi, ti sela, ti selòt bò pèmaganat, brase l ansanm, bouyi l. Bòbwè anlè, bòbwè anba. Se panche w tèt anba vide te a nan tou koko w. Ouvè djòl ou vide te nan tou koko w ap bwè anlè, w ap bwè anba. E sa k fè w trete jounen jodi a wi. Kounya mwen depi w benyen pale se fè stati m wè w ap vin ekri m sou WhatsApp mwen sa w gen pou di m? On koko santi w ye. Paske w wè Kelly pap janm vin kanpe vin pale ansanm avè w paske ou konn tanperaman l ou wè l son timoun dou, ou panse ou ka fè tout bagay ou tonbe rele masisi tout patou vin avili l vin sesi vin sela. Ou dòmi deyò che bon si Kelly ta masisi ou panse masisi yo yap met pou li jounen jodi a la demen si ve yap byen avè l. Yes. E madivin ki pa gen tèt ansanm. Ti gason an pa masisi ou bezwen avili l pou di l masisi pandan se tan w bezwen l pou l fè fwaye ansanm avè w pou w ka moutre Widia pou w ka moutre lòt medam yo ke Widiana gen fwaye. Ki fwaye serye w genyen Widiana? Kiyès nan Sendomeng ki konn poste ansanm avè w? A koko piyay ou a, koko pasi pala w la. Koko tou won sanfon. Towo koko tout moun jwenn. Koko pa janm di non. A koko w dòmi deyò la. A koko dilato la boul langyèt manman w. A tout twal sant nan fèy langyèt manman w. Pa gen anyen w ap vin fè la. E pandan se tan w ap fè tout sa, ou pran paj ti gason an ou fòktòk li. Ou ripòte paj la ou bani paj tiktòk li an. Se pa vre? Pandan se tan, mwen gen kontwòl paj Facebook ou, li di m nan, pa fè sa, li p ap fè l, l ap kite lanati jije w. Bouda santi, ou pa gen anyen ou pral fè sou entènèt la la k pral mache paske ou pap gen nèg. W ap san nèg. Valè mizè Kelly pase ansanm avè w lè w sot Ayiti w al ret kay moun ansanm avè l. Y ap leve nou byen ta, leve. Lè l depi l jou fò nou leve nou pa ka ret anndan kay la. Valè ti mizè l pase ansanm avè w. Ou jwenn yon malere konsa k ap kenbe depi lè Kelly ansanm avè w l ap pran jouman. L ap pran jouman. Relasyon kraze l oblije retounen avè w ou di l o n ap fè sa fè bòz. Mezanmi depi kilè moun te renmen pou tout tan se bòz se bòz bòz kite bòz kite bòz kite ouvè zye nou le pèp. Kelly pa vle vin pale mwen m ap pale mwen menm. Ouvè zye nou pa gen zen bòz. E pa tout ti bagay ki bòz. Epi tou bòz pa gen bòz banm di w wè bòz. Bòz pa gen gran betiz pa gen gran tole ladann. Depi w wè gen gran betiz gen gran derespekte moun pa gen zen bòz. An kounya pou Widiana fin fout li kout kouto sa la. Se zen bòz? Depi kilè te konn gen zen bòz konsa? Bòz se pa konsa yo fè bòz nan. Widiana te ka poste foto koko l li di l madivin sa son bòz. Kelly te ka fè espre l al chèche yon zanmi l al fè kòmsi l ap souse zozo zanmi an, li met videyo a deyò sa son bòz. Men bouda mayas ki bay pou Widiana se foli nonm li gen son koko chawony Olivia koko santi ti sina idamant silvirine boulangyèt manman w a koko enfeksyon w lan wap bay likid anlè wap bay likid anba wap bay likid nan tou nan 2 tou pa anba nan tou bouda nan tou koko bay tou koko pi fon pase tou bouda w. Lè m pase, lè m fè wout, lè m fè koub la, m soti nan tou koko. Pandan m antre nan tou bouda w, m fè yon koub, lè m gade mwen, m soti nan tou koko. Boul langyèt manman w! Widiana bouda mayas. Tout moun gen mayas nan zòtèy pye w men ou gen mayas nan tou koko. Ou pa gen moun w ap vin fè pè la a. Ak te gentan gen la a. Ou kwè w te manje nan kòb manadjè a te voye a. Salòp! Si lajan te konn pete fyèl moun lè konsa fyèl ou tap pete. Wap relel masisi wap di masisi ap voye sesi masisi ap voye sela ou ko konn manje nan yo. iPhone 13 sa k nan men w lan kiyès ki t achte l pou ou e pa Kelly ki t achte l pou ou? Li pran iPhone 12 ki te tou gen kòd lal bay dekòde l li kenbe l nan men l pandan se tan l ba w yon 13. Fanm sòt, vye bagay. Ou kwè se kòb masisi yo konn manje? Men fi je w chèch anpil salòp. Madivin, antan kon madivin je w chèch anpil. Sa vazlin ou abitye foure konkonm nan tou koko w, petèt on konkonm a kase anndan w. Fiyèl ou a pete boul langyèt manman w. 4 è PM jiska 7 è, sa vle di nan 3 è de tan. W ap gen kont tan pou gentan soti pou gentan soti kapital pou vin jwenn mwen nan Santiago. Ok? Epi tou n ap gen last minute atis envite ki se Kelly k ap pèfòme mizik.